E w ap panse, ou pa bezwen panse twòp. Kèk ti kesyon senp m pral poze w. Kòman w rele? Oh, oh. Ou pa wè figi w a ki jan m rele? Non, men m pa ka gade figi w pou m wè kòman w rele. Bon, Ayisyen m ye, Ayisyen m rele. Ou rele Ayisyen. Men ou pa gen yon non manman w pa pòte ba w? M bliye non an. Ou bliye non an? Ou se nèg Wanament? Prèske. Prèske nèg Wanament. Ozetazini ou te ye? Non, Savanolèt. Savann Olèt. Savanolèt la, se la w te ye? E, bon, konbyen fwa m di w sa, bon, sa? De fwa oubyen twa fwa? Ou mèt. Ann serye, monchè. E, ou wè m ap ri, bon, sa? E, ou k ap ri. Ann, ok, n ap serye kounye a pou nou fè yon ti entèvyou, pou nou ti pale. M ap tande w, wi. Ok, ou se nèg Wanament? Prèske. Non, ok. Ok, ou prèske nèg Wanament. Ok, ou di m konsa ou fè 25 an Etazini ap viv. Savanolèt. Se pa t Etazini ou te ye? Non. Enben, staff la, men misye di l pa t Etazini, non. M pa konn misye non, w ap konte m nan misye. M pa konnen misye non. Men yo rekonèt ou, yo di m ou se yon sipèsta nan vil la. Ou se yon moun tout moun rekonèt nan vil la. Non, monchè, gen tèt mwen rekonèt, se pa tout kò m. Ah, ok, tèt ou sèlman, men tout kò a pa ladan. Non. Fon ti pale nou, kòman e biznis ou sa ye la? Biznis mwen pa sa, ah, bon, sa w ap fè m kouri wi. Men di, esplike nou, nou wè w la. Bon, se pa nèg gen biznis. Se yon aktivite w ap fè la kanmenm. Non, monchè, w ap bale, m t ap bale. Ah, ok, ou menm ki bale la. Mentens m ap fè wè sa. Ou konn sa mentens ye? Ou konn sa vle di? Ah, ou te di ou pa tèlman pale kreyòl talè a. Eben, mentens pa kreyòl non, fransè l ye wi. An fransè? Ok, ou pale anglè tou? Bon, m fini. M fini, m p ap pale ankò non. Ou mèt pale, ou mèt pale. Bon, m di m p ap pale ankò, fransè m pale non. Mete yon, ban m yon piki. Ou konn gade Leona Show? Non. M pa konn moun sa yo non bò sa. E mwen wi. Sa va nou lèt wi, m di w. Ou konn jan lèt ye? Hein? E pa hein. Vin di m kanpe. Ou gen fanmi w se Savanolèt yo sòti? Savanolè? Misye poze m twòp kesyon. W ap peye m bò sa? Ou vle m peye w? Wi. Si m peye w w ap pale? Kareman m ap pale. Konbyen pou m ba w? Konbyen pou m ba w pou w pale? Sa w vle ban m? Mete, ban mwen l toujou. Ban mwen, ban mwen kouman l ye. Ok, sèvi ak sitwayen an pou mwen. Rapid, vit! Mezanmi, Leona Show. Leona Show, vide kòb, vide kòb. Nou gen sa kont tire, pa konn sa. Pa pwoblèm. Baton, ok. Ok, kouman t mande sa w vle kounye a la? Ok, yo di nou fè 25 an ap viv Etazini, ou pa reyisi anyen, kounye a w Ayiti. Pale nou, pale nou de eksperyans la. M pa t al Ozetazini pou m travay non, mwen m t al Ozetazini. M pa al Ozetazini, m t al Ozetazini, m pran plezi m, bon sa m pran plezi m tounen. Ah, ou fè 25 an tout bon? Non, tout an jwèt. Ou fè anpil kòb, ou enjoy, apre sa ou tounen nan peyi w. Ou te, m pa janm travay non, bò sa. Ou pa janm travay lòt bò a? E pa travay m t al travay. Ak kiyès ou t ap viv lòt bò a? Ak fanmi w? Non, nan lari m t ap viv. Oh. Ou ale Etazini pou al viv nan lari? E bon, m pa gen kòb, ou vle m al vòlè lajan blan yo? E kòman ou te fè ale? Monchè, m bliye jan m ale wi. Men nan avyon ou ka ale kanmenm? Non, avyon. Nan dlo? Nan dlo m ale, m tounen nan avyon. Pou n ti esplike nou. Fò w te esplike nou eksperyans lan non. Monchè kòb la prese fini. Lè w ta pral oh la Gen kòb toujou mèt ale nou gen kòb toujou. Ah bon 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 pale. Talè rete nou yon 3 fraz toujou. Lè w ta prale kòman w t ale? Kòman w t ale? An bato. Hein? Ilegal. E pa an bato. Ilegal pa sa menm pi sa mare. Ilegal. Legal nan batiman. Ou ki legal monchè mwen m legal. Mare. Ok. Lè w rive lòt bò a menm kisa w te premye wè kòman sa te ye? Sa m te premye wè, m wè blan, m wè ayisyen, m wè kiben, m wè dominiken, m wè tout peyi nèt. Ki ane w te pati konsa? 92. 92. Alò, depi lè w rive, w di w pa janm travay, ou viv nan lari? Non, m pa renmen travay menm mwen, men travay yo twò di. Ah, ok. Ah, yon blan gason tankou w pa ka nan travay? Non, monchè, blan, m pa ka blan. Ou pa janm wè blan nan vi w? Non, m wè blan, men se yon blan gason ye. Depi w p ap travay, w ap enjoy lavi a, se yon blan gason ye. M travay kanmenm, vòlè a mande pa travay wi. Ah, ou te vòlè? M di w vòlè a mande, m pa di w m te vòlè non mwen. Ah, eskize m, padon. Padon. E aprè, kòman w fè tounen nan avyon? Ou te deside tounen oubyen depòte yo depòte w? Sa w m sanble menm? Misye ap reponn. Ba misye kòb pou mwen. Fò l reponn kesyon sa. Nou ba. Ou bay lajan. Oh, pa fè sa monchè. Bay 50 dola pou mwen. Bon, men se kesyon pa gen lajan. Ou wè 50 dola sa? Ou gen 10 kesyon ankò ak 50 dola sa. 250 dola. 250 goud. Woy! Mwen bon kesyon. Ok. Lè w t ap tounen kounye a, yo depòte w, yo pran w, yo depòte w. Ok. Men lè w te lòt bò a, ou di w pa t ap travay. Non. Kòman w te fè fè kòb menm? Mwen, monchè, m manje nan raje, nan gabich, m mande moun manje, m viv, m pa manje anpil. Men w gen fanmi lòt bò a? Wi, fanmi, m pa gen yon fanmi lòt bò a menm. Sèl mwen k ap viv. M pa gen madanm, m pa gen pitit, m pa gen kay. Ou pa te gen anyen nan bagay sa yo lòt bò a? Non, m pa gen anyen menm. Ah, ok. Men avan w te ale lòt bò a, kisa w te konn ap fè Ayiti menm? Menm bagay yo. Oh. Sa vle di. Menmman, parèyman. Ou nan street la. Lè w pent. Lè w viv asosiyasyon. Ou te nan lari isit. Ou deside ale lè w rive w still nan lari. Bon, kote m te, nan kay m te. Ok. Men kounye a, prezidan aktyèl la Etazini, Joe Biden gen yon pwogram la kote y ap antre moun. Ou pa jwenn yon moun fil pou ou pou ale? Sa k Joe Biden nan? On prezidan. Prezidan Etazini, monchè, bon, w t ap viv la. Kote li ye? Kote misye ye? Ayiti. Bon, Jovenel, ou di m wi, Joe Biden. Jovenel pa la, Jovenel mouri, monchè. Bondye Ayiti, wi. Non, m di w konsa, prezidan ameriken an, Joe Biden. Oh, Joe Biden. Ou pa gen moun ki pou ranpli pou ou kèk ti menaj, bagay pou w ale. Ariel Henry m pral mande. Pou l ranpli pou ou? M pa konnen si l vle ranpli. Kòman w wè sitiyasyon peyi Ayiti menm? Kòman w wè peyi a? M pa nan politik. Non men sa pa politik, ou ka di nou kòman w wè lari an Ayiti? Monchè, i bèl, i bèl. Bèl lari. Lari a bèl. Ou renmen lari a? Bèl lari. Monchè, bagay i gen ti fatra tou piti. Enben dakò, pa gen pwoblèm. Mèsi anpil wi, kòb la fini la wi. Se yon plezi, se yon plezi. Men gen monnen wi, paske m pa poze w 10 kesyon an non. Monchè, ou gen 10, 25 goud ki rete, poze yon lòt kesyon. 25 goud, poze yon lòt kesyon. Ki kesyon m te ka poze la a? Ban m yon kesyon. Kesyon m yo pa fini non, m gen anpil kesyon, misye pa vle reponn. Èske w gen yon moun nan vi w nan moman an? Nan kiyès? Men li wè mande. Èske w gen yon moun nan vi w nan moman an? Donk, on menaj, on fanm. Oh, manman m, manman mwen ye, timoun mwen ye wi, bon sa. Ah, ou lakay manman w toujou? Kay manman m ye toujou. Enben. Ou al an 92, ki laj ou? 75 an edmi. 75 an edmi ou genyen? Wi. Ou pa sanble sa, monchè. Oh, bon, m pa travay, monchè. Ou k ap travay di ou. Fò esplike nou sitwayen an, ban nou ti istorisite de li. Misye se yon nèg ki fè 25 an Etazini. 25 an, misye, pa okipe misye ki di l pa travay. Misye travay. Misye t ap travay nan gas station, misye fè anpil lòt travay tou. Sa ka rive misye, se pa nèg ki renmen travay vre. Li ka fè yon mwa nan travay sa li kite, li fè yon lòt mwa. Men se yon nèg ki t ap byen viv. Misye se nèg Wanament, misye natif natal. Misye se yon nèg ki te konn pentire tou, pentire tout gwo apatman, gwo bilding Etazini. Ah, e di misye fè anpil kòb, li spend yo, epi yo depòte l. Yeah, sa ka rive li fè ti dezòd. Ou konprann, se yon nèg ki renmen anpil fanm tou. Lè l al nan klèb, ou konprann, klèb striptiz. Men lè misye te tounen isit la, misye pa t konsa jan nou wè l la, non? Non, misye te tounen nòmal. Se yon nèg, se yon mafya l ye, nèg la mete l yon jan pou l viv. Èske ou konprann? Se yon mafya l ye. Ebyen dakò, mèsi BG Vibe. BG Vibe, kameraman Leona Show.